Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou, toujou pataje ti videyo nou. Ok, jodi an se yon videyo cheve mwen pote pou nou, kote ke mwen pral lave cheve m, kòm nou te gen konnen mwen te gen coiffure protectrice, mwen te gen alonj nan tèt mwen. Mwen fè egzakteman yon mwa avèk 2 jou, mwen kwè, wi, ke m pa t lave cheve mwen, mwen te gen alonj lan, donk m pa t deside lave yo pandan m te gen alonj. Men pou m di nou, mes chéries, m te sonje cheve m yo anpil, anpil, anpil. E lòt bagay tou, sa m pa renmen avèk lòske mwen fè tan konsa avèk coiffure protectrice, cheve m pa pwòp, li aji sou vizaj mwen, ok? Nou kapab remake ke mwen genyen bouton. Mwen genyen bouton, se sa k fè nan yon sans mwen detrese cheve m pou m kapab lave cheve m, ok? Epi, m te jis detrese yo yè, mwen t ap soti, mwen te fè de bò sa, se sa k fè nou wè yo konsa. Epi, lòske kòmsi mwen menm mwen fè coiffure protectrice konsa, epi mwen pral lage cheve m, mwen pral lave yo, sa ke mwen fè, ou konnen w ap toujou gen anpil cheve ki soti, paske ou fè yon mwa ou pa detrese cheve w, ou pa rale cheve w, tout sa, ok? Sa m toujou fè, mes chéries, avan ke mwen lave cheve an, mwen asire m ke nan yon sans mwen demele, ok? Paske si w al, kòmsi tou jan yo ye la, m al lave yo a shampoo, m al mete nenpòt sa yo ye ladann nan, m al lave l a shampoo, m garanti w yo pral vin mare, m ap pèdi plis cheve, e answit, m p ap ka fè anyen, y ap tèlman, tèlman mare. Se sa k fè avan, kisa m pral fè? Mwen pral fè yon bain d'huile, ok? Mwen pral fè yon bain d'huile, answit, m ap lave cheve m avèk shampoo, epi m ap fè yon deep conditioner ki se yon soin profond, epi vwala, se sa, an gwo m ap fè. Ok, mes chéries, jan nou ap gade a, malgre kòmsi m te fè tout tan sa m pa t bagay cheve m, yo pa sèk, ou, yo grate m, mes chéries. Yo pa sèk ditou, ditou, ditou. Si m vle, m te gen dwa rete a cheve m konsa. Nou wè sa m di an, m te gen dwa rete, m potko lave yo. Men, y ap grate m, y ap grate m, mwen oblije nan yon sans pral lave yo. Epi, jan m di nou an, si ou menm ou potko gade videyo mwen, kòman m te pran swen cheve m, lòske mwen te gen coiffure protectrice lan, m ap mete l pou nou tou nan kòmantè. M kwè se sou lòt chanèl la, ou di m pa konn sou kiyès m ap poste videyo sa. Ok, ya. Avèk lwil ke mwen menm mwen ap fè bain d'huile lan, m ap itilize lwil pèsi mwen an, mwen melanje li avèk lwil peppermint ke m te fè a, ok? Ou sonje lwil mant mwen te fè a? Mwen kwè m te fè l sou chanèl pa m nan, epi lwil pèsi a tou, mwen te fè l sou chanèl pa m nan. Donk, m ap mete tout pou nou nan deskripsyon, si ou menm ou vle, ou kapab wè. Donk, se sa sèlman m ap fè, n ap jis sèlman lave cheve a ansanm, ok? Epi lòt bagay, mes chéries, pandan ke mwen menm mwen pral, paske m pa twò gen tan, pandan m ap fè ti bain d'huile la, m ap fè sitou ke cheve m li menm li demele, jan m di nou an, avan ke mwen mete shampoo ladan. E apre sa, sa m pral fè, m pral fè spò, ok? Paske m ap kite l pou 30 minit, epi 30 minit sa m pral kouri sou machin nan, m pral fè spò, jis pou kapab jenere plis chalè nan tèt mwen, epi sa ap ede m tou. Ok, donk n ap fè tout sa yo ansanm avèk mwen, mes chéries, epi ya, se konsa. Pa bliye like, kòmante, abone, epi pataje, ok? Ok, mes chéries. Ok, mes amours, m remake peny nan ap kriye nan cheve an. M pa renmen feeling sa, ok? Se sa k fè, pou kounye a la, pou m fè rès yo, mwen, m panse lè m rive nan pati sa, m te wè sa, sa m fè, mwen itilize yon ti rens. Mwen genyen Diva Curl, li prèske fini. Mwen itilize yon ti kras epi m pase nan cheve a jis pou l kapab nan yon sans pa kriye. Ok, m pa pase l nan rasin tèt mwen non, paske se yon bain d'huile m ap fè, jan m di nou an, men pou m demele cheve yo, yo vrèman, vrèman ap kriye. M pa renmen feeling sa, paske ou konnen depi cheve ap kriye nan men ou, sa vle di li di w yon bagay, l ap kase, ok? M konnen m genyen cheve ki pou soti pou kounye la, akoz ke m fè plis ke yon mwa m pa demele cheve m, men lòske ou aplike yon bagay ki kapab ede w demele yo, sa pi bon toujou, ok? Donk, jan m te di nou an, dèfwa m konn itilize rens pou m kapab demele tou cheve m. Ok, mes chéries, donk se sa k fè mwen itilize yon ti rens pou mwen menm m kapab demele cheve m. Donk, ou menm ou kapab itilize plizyè lòt bagay, tankou ou kapab itilize lalwa, ou kapab itilize avwàn, ou kapab itilize nenpòt sa ki kapab ede ou byen, byen, byen demele cheve a, ok? Epi, m pè peny, ma chérie, po tèt mwen tèlman, tèlman fè m mal. E ou konnen tou, lòske ou fè yon bon ti tan avèk kwafi pwotektris, lè w pral demele cheve w, po tèt ou vrèman, vrèman fè w mal. Donk, ya. Gentan pase 1 èdtan aswè an nan tèt mwen, m fè spò, m fè lòt bagay m te gen pou m fè, epi ya. Se konsa m pral lave cheve yo. M ap lave yo nan yon sans prèske trese. Pou m lave cheve m, m ap itilize, jodi a m ap itilize nouvo pwodui, ok? Sa se yon shampoo ki fèt avèk savon nwa de Kennedy's Essentials. Epi sa tou se yon deep conditioner de Kennedy Essentials. Ya, m renmen sa ki ladan yo. Li genyen fig bannann, li genyen yon ti kras pwoteyin tou. Paske nou konnen cheve mwen te nan swen, donk mwen bezwen pwoteyin, donk se sa k fè m chwazi swen sa jodi an. Epi li genyen lalwa, li genyen anpil lòt bon bagay ankò, donk lwil maskreti, anpil lòt bon bagay ki ke m vrèman renmen. Se sa k fè m chwazi de pwodui sa yo jodi an pou m kapab lave cheve m, ok? Ok ma chérie, mwen lave cheve m yo tou trese, jan nou wè a, se paske depi lòske cheve m te ap kase a, se youn nan metòd ki ede m cheve yo mwens kase, lòske mwen menm mwen lave yo, yo mwens mare, epi yo pa kase twòp. Donk sa vrèman, vrèman ede m. Se sa fè depi lò, mwen toujou lave cheve m yo an twist. E lòske m pral aplike swen pwofon, mwen detrese yo, mwen aplike swen an, m demele yo ankò, se grenn pa grenn mwen fè sa. Byen ke li pran m ti tan, men rezilta a vrèman, vrèman bon. Epi, kòm dabitid, nou konnen shampoo se plis pou po tèt ou li fèt, byen ke fòk ou lave cheve an tou, paske cheve m te sal, men mwen plis aksantye sou po tèt mwen, epi konsa m bay masaj, e nou konnen tou mwen itilize bwòs sa pou m kapab byen netwaye po tèt mwen, donk se konsa. M fin lave cheve m a shampoo an, m wè kòmsi po tèt mwen, m wè cheve m nan yon sans vrèman molas, m panse se pwòp yo pa pwòp, e sa k fè m grate po tèt mwen, e poutan cheve m trè trè pwòp. Ok, kounya ma chérie, m ap aplike swen pwofon an nan cheve mwen. Ok ma chérie, jan nou ap gade a, kòmsi mwen pase swen pwofon an nan cheve m, deep conditioner a, li vrèman, vrèman fè cheve m soup, epi kòmsi cheve m vrèman absòbe swen an. Sa se yonn nan bagay mwen renmen avèk deep conditioner sa, non sèlman cheve m absòbe l, epi li te yon ti kras vrèman fasil pou mwen pou m te kapab demele, paske nou wè aprè, mwen pran yon demon brush, epi cheve an vrèman, vrèman, vrèman byen demele la. Kounya la, cheve m byen, byen, byen demele nan swen pwofon, ok? Nou pral rewè ankò, m ap montre nou, mwen pase swen an, epi mwen demele, vwala. Ya. Epi nou konnen menm ti bagay yo, lòske ou menm ou fin aplike swen pwofon an nan cheve w, ou mete yon bone plastik oubyen yon sachè pou kapab plis jenere chalè pou swen an li menm li kapab penetre. La ma chérie, mwen te fè swen an fè 30 minit nan cheve m, apre sa mwen te tou al rense yo epi m te tou benyen. Jan nou ap gade la, cheve m yo vrèman vrèman soup, yo demele. Epi chak sa m te fin rense, mwen trese yo ankò. Se konsa m fè l tou nan douch la, ok. Ou wè zye m wouj, depi m sot lave cheve m, zye m toujou toujou wouj. Epi se konsa ma chérie, nou pral pase nan penyen nou, ok. M ap itilize menm gam pwodui an ankò. Pou m kòmanse, m itilize leave-in yo a ki se yon hair milk. M ap mete foto tout pou nou apre sa. Epi yo sou Instagram tou si ou menm ou ta enterese pou ou kapab gade e itilize pwodui yo. Ok, mwen itilize leave-in yo a. Answit sa se yon beurre, hair butter. Mwen itilize li nan cheve m. Jan nou wè a ankò, cheve m te byen, byen, byen demele nan lave a. Tach la te parèt trè fasil pou mwen, m pa t gen pou m te fè twòp demelaj ankò. Ok, apre sa, la cheve mwen idrate nan yon sans. Epi, m pa t montre nou ke m te itilize lwil nan cheve mwen. Se paske la m pa t itilize l, men apre m te fin penyen, m te pase lwil nan rasin tèt mwen. Ok, m te pase lwil mwen menm mwen fè a nan rasin cheve m. Epi, se konsa, nan demen si Dye ve tou, lòske, non, nan 2 jou apre, m te vin pase lwil la tou, lòske mwen menm mwen t ap detrese cheve m.